Wi, fanatik Real Madrid, fanatik foutbòl, kòman nou ye? E gwo nouvèl sou Federico Valverde, e selon enfòmasyon ki tonbe, nan 3 gòl misye make yo, se premye fwa nan karyè misye li reyalize yon si bèl pèfòmans konsa kote li make 3 gòl fas Manchester City nan Bernabeu an. Misye vrèman kontan, misye di gòl sa yo li pral bay yo avèk pitit li ki se MVP an. Ok, MVP sa li pral bay li avèk pitit li yo e li di l ap retounen vin pi fò e n ap mande w kapab swiv tout rès pati an kote w ap jwenn plis enfòmasyon de Federico Valverde. Ou konnen misye se yon Irigweyen, yon jwè foutbòl anblematik ke Real Madrid li genyen nan moman k ap delivre machandiz yo pou li. E fanatik Real Madrid, fanatik foutbòl, ou menm ki renmen foutbòl, ki renmen analiz foutbòl, n ap mande w kapab abòne avèk paj lan e avèk Bertho Foot pou kapab pa rate okenn enfòmasyon pandan ke n ap pote tout bagay pou ou. Rete la fanatik nou yo e pa ale paske ou konnen nou renmen w anpil, nou la pou n sèvi w, nou la pou n desèvi w e chak jou ke Bondye prete nou lavi e n ap mande w kapab toujou kontakte nou pou plis enfòmasyon. Mèsi, babay.